se, m ap salye lasosyete an, sosyete piblik mwen an, dyaspora m nan. Mesye, m ap di nou sa, mesye, nèg viv ansanm yo, n ap di nou sa. Kote ti Abinader la, kote ti Abinader la k ap bay moun presyon sa? Kote ti Abinader, bon nèg ki gen dan, gen dan pa ka kole dan. Si leta peyi nou pa chwazi mete tèt nou ansanm pou yo fè yon chita pale, pou nèg yo te ka fè yon poze. Kote Abinader la ki bezwen bay Ayiti presyon? Ki bezwen bay Ayiti presyon? Mesye, m ap di nou sa, len pataje l avèk lòt. Jiskaske nan tout jeneral, nan tout jeneral viv ansanm yo, mesye. Menm si m konnen mesye, jan n ap fè a, jan y ap reyaji a nan peyi a, li pa bon vre, li pa bon. Nou rann moun deyò pa ka rantre lakay yo, nou rann okenn aktivite pa ka lakay yo. Kòman fè mesye, nou pa dakò okenn madan Sara, nou bay madan Sara chans pou yo vin vann, pou yo vin vann ti penitans yo. Pandan ke tout pwodui dominiken, tout ka rantre Ayiti. Kounye a la men Luis Abinader al pote plent, l al di fè konnen, oh, depi nou rive pre fwontyè la, nan Beladè. Nan Elia Piña, nan Elia Piña, tou pre Beladè, Lascahobas. Depi nou rive pre fwontyè la, l ape anvayi Ayiti. Paske tout rèv li se pou l anvayi Ayiti, pou l ka degoumen avèk Ayiti, pou l te jwenn libète l, pou l ka chanje palè l la koulè. Mesye, m pa wè ki ti Abinader la k ap ba nou presyon. M pa wè ki ti Abinader la non k ap ba nou presyon. Ou pa gen ti tenten mwen gen nan fwontyè a la, sa pa ka bon fon bon afwontman non. Mesye, demontre Abinader Ayiti se yon peyi li ye, tande. Demontre Abinader Ayiti se yon peyi li ye. Gen nan kanpe goumen li, mesye, kanpe goumen. Pa nan boule kay yon ti malerèz Beladè, pa nan boule kay yon ti malerèz Laskawobas. Demontre Abinader nou rive pre fwontyè la. Pou nou wè si nou ka anvayi Ayiti.